kòm m te di nou, ke m pral pale nou sou pwogram PEC G an, ki se yon pwogram ke gouvènman brezilyen an met sou pye pou l kab ede de peyi an Afrik, an Amerik Latin, e Karayib, e an Azi. Donk, non pa m se, kòm m te di l avan, non pa m se Jean Baptiste Joseph, mwen se enjenyè sivil e m ap fè yon metriz an petwòl isit la o Brezil. Bon, avan m kòmanse, m ap di nou, pafwa nou kab remake ke kote pou mwen mete N, li se M ki parèt. Se paske PowerPoint mwen li te konfigire an pòtigè. Donk lè M yo, N yo, li gen tandans met chanje yo an M. Donk, diran prezantasyon an, si w remake sa, donk wa gentan konnen se poutèt sa, ok? Byen, bon ale. Avan mwen kontinye, m ta renmen fè yon sòt de, dizon, moutre poukisa ke mwen deside fè videyo an, ok? Donk lè m ap gade nan inivèsite yo, sitou nan inivèsite kote m ye an, m wè se plis Afriken m wè, m pa wè vrèman dè Ayisyen ki patisipe nan pwogram nan, e se yon pwogram m kab di w ki gen yon bèl kalite, de grande qualité, paske inivèsite yo vrèman dè inivèsite ki rekoni. Donk m remake wè Ayisyen, ok, ki patisipe nan pwogram nan. Men youn nan koz m te remake, se ke m panse se pwoblèm de enfòmasyon ke anbasad an Ayiti yo pa fè pase mesaj lan, donk pou te ka gen plis Ayisyen ki patisipe. Donk, si n ap pran yon egzanp de peyi sa a, peyi an afriken sa a, ki se Kap Vè, Cabo Verde. Donk gen antre 2000 e 2017, gen 3059 etidyan ki patisipe nan pwogram nan. Ok? E lè nou pral gade, pa egzanp, nan Karayib lan, ok? W ap gade an Ayiti, gen sèlman 98 etidyan ki patisipe. Donk, m panse sa yon pwoblèm li ye, piske an Ayiti, nou konnen, gen anpil jèn, apre filo yo, yo pa rive ka antre nan inivèsite. Donk, m panse si gen opòtinite sa, nou sipoze ta pwofite de li menm pou nou te kab, dizon, eseye reyisi rèv ke n gen, ok? Ok. Kidonk, pwogram PEC G a, si pa egzanp ou ta renmen patisipe, e kòman, kisa pou fè pou ta patisipe? Donk, premyèman, m panse gen yon premyè etap ki se, ki anbasad lan egzije, ok, ki se kondisyon yo. E premyèman, fòk ou sitwayen, fòk ou ayisyen, ok? Si toutfwa, pa egzanp, ou vle enskri, m ap konsidere sèlman an Ayiti, donk fòk ou ayisyen, ok? Fòk ou ap viv an Ayiti, ok? E dezyèmman, yo mande fòk gen pi piti 18 an. E ou pa ka depase 23 an, ok? Donk, sa se dezyèm kondisyon an. E kòman yo pral fè pou m kab di w fè seleksyon an? Premyèman, nan premyè etap lan, yo pran, m kab, tout relve de nòt sik segondè la, m panse de sizyèm a la filo, yo fè yon sòt de mwayèn aritmetik, ok? Donk, si mwayèn nou siperyè ou egal a 60, donk, ou se, ou kitan, m kab di w sanse elijib pou premyè pati an, ok? E gen yon lòt mwayèn yo fè, se ke yo fè mwayèn, tankou m kab di w, lang fransèz lan ki se lang ofisyèl nou. E donk, yo eseye fè matyè, yo pran matyè yo ki se, m kwè se litérati fransèz, ok, tout ki gen rapò a fransè, donk yo fè mwayèn nan, fòk li 60. Sa vle di, si ou gen 60 pou tout matyè yo, an jeneral, ou pa gen 60 pou fransè a, donk ou kitan pa elijib pou ta patisipe nan premyè etap la, ok. Donk, m eseye panse gen twa grann etap, ok, m kab di ki pi enpòtan, ok, diran pwosesis bous PEC G an. Premyèman, ki lè pou m kab di w, jan de bous sa yo sòti pou kab patisipe. Premyèman, ou sipoze al nan anbasad lan, ok, ou al nan anbasad lan, ou al pran enfòmasyon. Byen ke atravè de videyo ke m pral fè, m ap toujou pale sou dat yo, ok. Donk, pou m ka ban nou, pou m ka di nou ki lè pwosesis yo ap kòmanse, tou sa. Donk, premyèman, m panse sa pou fè, se prezante w nan anbasad lan, di, bon, m ta renmen pran enfòmasyon sou bous PEC G an, ok. Donk, m panse moun yo ap trè kontan pou yo te kab ba w enfòmasyon sa yo. Dezyèmman, yo pral prezante w yon lis de dokiman. Ok, yo pral ba w yon lis dokiman, m panse ka gen a 10 dokiman yo mande. Donk pou pwouve kondisyon yo, ok. Donk pi devan n ap pale sou sa. Apre sa, twazyèm pwen m panse nou toujou gen pwoblèm nan, se finansman. Paske yo fè dè egzijans e sou kesyon finansman an. Pi devan nou pral wè e ki egzijans sa yo, ok. Piske pwogram nan se, bon, pi devan n ap pale sou sa. Bon, e bous PECG an, nòmalman, e enskripsyon yo toujou kòmanse, e m kab di w premyè ou dezyèm semèn nan mwa de me. Ok, depi w wè mwa de me, depi w wè mwa de me antre, ou mèt di, bon, mèt met nan tèt ou, fòk ou prezante nan anbasad la pou w ka mande enfòmasyon yo. Donk, m pral fè yon jan, lè enskripsyon yo kòmanse, m ap eseye fè de videyo ki pou m ka eseye e pase enfòmasyon yo, ok, pou nou kab ale nan anbasad la. Bon, e kisa yo mande w, donk, pou w kab kòmanse pwosesis la? Premyèman, sa yo di w, yo di w fòk ou genyen orijinal e kopi relevé de notes de sixième à la philo. Sa vle di, depi kounye a, paske m panse enskripsyon pou ane sa a sanse tèmine. Malerezman, m pa t gen tan pou m te fè videyo a avan sa, paske m te vrèman okipe nan mwa sa yo. Donk, m panse depi kounye a, kòmanse ranje dokiman yo, wè sa m di w lan, e de sizyèm a la filo. Paske yo pral mande w orijinal e kopi relevé de notes yo. Donk, sa se premye sa yo mande. Dezyèmman, yo pral mande w sètifika reto filo a, sètifika. Donk, nou pale de relevé de notes, e kounye a nou pale de sètifika. Sètifika yo ba ou nan reto filo. Ok? Donk, m kwè an Ayiti te gen yon ane k pa t genyen egzamen ofisyèl, yon bagay konsa, pou reto. Bon, m pa vrèman byen enbi sou kesyon sa. Bon, men de tout fason, nan anbasad la, y ap ba w tout enfòmasyon. E pou dokiman relevé de notes yo, se sa yo mande se, pa egzanp, si nevyèm, se, pa egzanp, nevyèm se relevé de notes ofisyèl la. Ou wè sa m di w lan, se pa sa ou te, lekòl ou a te ba ou an. Depi klas lan se te gen egzamen ofisyèl, se sa ministè edikasyon an y ap mande w, ministè edikasyon nasyonal y ap mande w, ok? Apre sa, yo pral mande w orijinal e kopi de ak de nesans lan ou ekstrè dachiv. Ok, yo pral mande w li. Apre sa, yo pral mande w yon atestasyon medikal e yon atestasyon de bonne vie et mœurs. Donk, sa yo, se 4, se 5 dokiman, ok, donk yo pral egzije pou pote, pou ka kòmanse lòt dezyèm pati an, kote yo pral mande w tout lòt kesyon finansman, kesyon lòt bagay. Ok, donk sa se dokiman trè enpòtan, ok, pou nou kòmanse prepare nou, ok, pou nou ka patisipe nan pwosesis la. Bon, finalman, se pati sa a ki plis poze pwoblèm. Donk, se nan pati sa a tou m pral fè plis videyo pou m eksplike nou de estrateji kòman nou kab arive jwenn de sous finansyè. Pa egzanp, yo di w, isit lan, pa egzanp, nan bous PECG an, ok? Paske isit lan o Brezil, inivèsite federal yo, m te kab di nou, se kòmsi inivèsite Eta Dayiti. Donk, ou pa peye pou, eskize, ou pa peye pou etidye nan inivèsite sa yo. Donk, se, m kab di w, inivèsite ki top, m kab di w se top inivèsite yo nan peyi Brezil, e ki vrèman rekoni mondyalman, paske se federal. Donk, ou pa peye pou inivèsite sa yo. Donk, pou kesyon, kòman m kab di w, frè mansyèl, bon, ou pa met nan tèt ou, inivèsite a se gratis. Bon, piske se yon bous, bon, m panse nou te panse a sa deja. Men, pou kesyon kou yo, pa egzanp, kote ou pral rete, pou manje, pou bagay sa yo, donk, bous lan, li pa kouvri frè sa yo. Tande wi, bous lan, li pa kouvri frè sa yo. Men, pi devan, m pral eksplike nou kisa pou n fè. Ok, pa egzanp, mwen menm lè m te vini nan bous lan, e m te siyen, ok, men depi m vini, depi premye, m kab di w, mwa m te vini an, e premye 6 mwa m te gentan gen bous, depi premye 6 mwa m te gentan gen bous inivèsite an, paske inivèsite an gen de pwogram de bous ke m pral pale de yo. tout tip de pwogram sa yo, paske videyo sa, m p ap pale nan videyo sa paske l ap vrèman long. Donk, pi piti yo mande w, yo di w konsa fò w gen yon sous finansyè k ap voye pou ou pa mwa 550 dola US. Men, maten an m t ap gade nan sit lan, mwen wè se 400 dola. Donk, piske, men moun nan anbasad lan, yo te egzije 550. Donk, sa vle di se kòb sa pou w jwenn yon moun ki siyen pou ou, pou di chak mwa l ap voye kòb sa pou ou. Ok? Men, jan m di nou an, pa bliye, 550 lan, se nan anbasad la yo egzije l, men se pa 550, se 400. Ok? Donk, retire nimewo sa nan tèt nou, se 400 dola ou ta sipoze genyen pou w jwenn yon moun voye pou ou chak mwa. Donk, sa se sa, e se sa m kab di w, e ministè edikasyon isit lan di. Men m ap tou di nou ke kòb sa yo mande nou an, nou pa bezwen tout kòb sa pou nou viv mansyèlman nan inivèsite, nan peyi Brezil, ok? Donk, dizon nan inivèsite an. Poukisa? Donk, m panse pi devan m pral eksplike nou tout estrateji yo, ok? Tout sa pou nou fè sou kesyon sa. Donk, piske yo mande fòk yo voye 400 dola pou ou, ok, pa mwa. Pa bliye m di nou, bliye, bliye 550 lan. Yo mande moun k ap voye kòb sa pou ou an, fòk li gen 3 fwa lavalè a. Sa vle di, si l ap voye 400 dola pou ou, fòk li genyen 1200 dola. Donk, sa vle di, si l ap travay, fòk li gen yon salè minimòm de 1200 dola. Donk, piske isit la m te mete 550 lan, piske se sa yo te mande nan anbasad la nan ane sa a, se sa k fè m te mete 1650 lan. Men bliye nimewo sa yo, mete 450 mansyèl, se sa moun nan ap voye ba ou an, e 1200 mansyèl, se sa moun nan ap touche. Donk, sètadi, si moun nan ap touche, si moun nan ap voye pou ou 400 dola, m panse fòk li gen yon salè ki 3 fwa pi wo ke sa, donk pou ka reyèlman kapab voye, m kab di w, èd finansyè sa pou ou. Ok? Donk, pa bliye, m di w, pou kesyon finansman an, m pral fè lòt de videyo pou m ka eksplike nou klèman, ok, kisa pou nou fè, donk pou nou pa, dizon, ka jwenn de bous isit lan o Brezil. Ok. E nan lòt videyo ke m pral fè, m pral pale sou ki kou nou ka chwazi nan pwogram nan. Anpil kou, ok. Jeni sivil, medsin, anpil kou, ok. Donk m pral pale sou sa nan lòt videyo. M pral pale sou pwogram finansman brezilyen yo. Lè m di pwogram finansman, sa vle di, menm si pwogram nan mande w fò gen yon moun k ap voye kòb pou ou, lè w rive Brezil lan, gen, m kab di gen pòt. M pral eksplike ou kòman pou frape yo, pou ka jwenn èd. Ou wè sa m di w lan? Pou kòb sa a, m kab di w moun ki te siyen pou ou an Ayiti a pa bezwen voye l pou ou. Ok? Donk, men gen kèk kondisyon pou jwenn bous sa yo, fò w gen kèk kondisyon, fò w toujou sou bèt ou, fò w toujou gen yon mwayèn pi piti ke 7, pi piti, yon mwayèn pi wo ke 7, dizon, eskize. Donk, e m panse m pral eksplike nou pi devan sou pwogram sa. Kidonk, se yon pwogram ki vrèman enteresan, m ankouraje nou patisipe, ok, paske m panse an Ayiti, youn nan pwoblèm ke n genyen, se pwoblèm edikasyon an, e pwoblèm posib, lè m di w edikasyon, sa vle di posiblite pou n te ka aksede nan inivèsite, e inivèsite ayisyèn yo. E pli presizeman, Université d'État d'Haïti, UEH. Donk, m panse sa se yon pwogram enteresan, ok. Donk, kòmanse, depi jodi a, kòmanse prepare pyès nou, dokiman, ok, dokiman nou pou ane k ap vini, ok, pou nou kab patisipe nan pwogram sa. Bon, se te yon plezi, ok, pou m te ka pataje premyè videyo sa pou nou. Donk, m panse nou kab pataje paj lan, pataje, m kab di, paj YouTube mwen an. Donk, a lòt moun, pou moun nou konnen ki ta enterese a etidye, vin etidye nan peyi Brezil. E toujou swiv paj lan pou de nouvèl videyo pou nou kab enfòme sou de, m kab di w, aktyalizasyon ki fèt sou bous lan. Ok, mèsi pou ekout nou. À la prochaine. Merci.